Prezante nou nou chak nan 30 segonn. Non pa m se Choukson Les Jumeaux. Moun ki t al lekòl avè m yo, yo konnen m rele Fremont Mackenson. Mwen se chantè Les Jumeaux. Fremont Jameson se non sa a tout moun konnen, moun ki te lekòl avè m. Rezo a konnen m sou Chouki Les Jumeaux. Trè cool, trè kwayan, trè pasyan. Èske sa rive yon fi twonpe li goute nou toulède san l pa konnen? Wi! Si yo ta ba nou yon ze zandolit, kisa n ka fè avè l? N ap tiye l. N ap tiye l. Èske nou toujou pase nan menm lekòl? Non. Ki dènye fwa nou goumen antre nou? M pa sonje, men nou lite anpil pou n sa n ye jodi a. Carel ou Guy Wewe? Les deux. Yon mizik septantriyonal nou renmen anpil. M pa gen preferans. M tande tout mizik septan yo, tout mache ansanm. Èske gen yon bagay youn nan nou manje lòt la pa manje? Wi. Tankou kisa? Mwen menm, m pa. Bon, ban m ale pi rapid. M manje pwason, misye pa manje pwason. Èske gen youn nan nou gen pitit deja? Wi. Non. M pa gen pitit. De pwovèb ayisyen nou renmen anpil. Bat chen an tann mèt li. Lè chat pa la, rat pran kay. Nou chak ap chwazi yon atis ayisyèn nou ta renmen fè yon ti bo sou bouch pou li. Blondedy Ferdinand. Florence. Ki matyè nou te pi renmen lekòl? Literati ayisyèn. Matematik. Ki manje prefere nou? Diri, sòs pwa, legim. Menm bagay la, kopi pas. Yon peyi nou ta renmen vizite. Se pa yon peyi non, yon kontinan, Afrik. Nan kisa nou antre kòb aprè mizik? Li trè difisil pou n di l la. Èske nou fini lekòl ansanm? Non. M te malad lè m te nan elemantè 2. Wi. Misye t ale, kite m. Dènye fwa nou kriye ansanm, se te pou kisa? M pa sonje. M sonje. M sonje? Wi. Lè sa a, 2018, nou t ap sibi yon bagay ki te vrèman trajik pou nou, kote nou te sispèk ke nou te frape mistikman. Epi m te di, kisa nou fè moun ki te koz sa, nou te nan machin. So m ap di l la, men, e mwen ki pou di w. So nou te kriye anpil, anpil. Twa kalite n ap chèche kay yon fanm. Senserite, ki pa fasil. Fidelite, ki p ap la ditou. Epi, trè sansyèl. Fòk li pa tèt poul. Fòk li se yon fi. Sa vle di ki gen yon tèt byen fèt e fòk li sensè anpil. Èske sa rive nou konn anvi kite peyi a? Wi. Kisa nou kritike etchenmay la? Twòp ipokrizi. Barcelone ou Real Madrid? Les deux. De mizik nou koute anpil semèn sa a. Rezilta. Sa te rive ke semèn sa k sot pase a m koute yon mizik ki se Manman Roody Roodboy fè avèk Oky James, avèk Twòp bon grenn kale kanavalman. Yon videyo atis Panch ki fè nou plis ri. Videyo. Lè misye nan raje avèk Steve J e Brian. Valmix ou Tony Mix? Les deux. De komedyen ayisyen prefere nou. Luckson. Tonton Bicha. Epi Atis Panch. Sexy Sifrael. Ki travay, menm si yo ta ban nou 1 milyon, nou pa t ap janm fè l? Kesyon sa a pa gen repons. Pa gen repons. Yon leson nou te aprann lekòl nou p ap janm bliye. Caonabo fut mis en prison à Isabela et quelques mois plus tard, il fut embarqué pour l'Espagne. Ti pwen, ti pwen. M gen youn. Nan matematik, fi ansanm vid. De bagay ki ka fè nou kite yon fi pi vit. Si l ban m manti. Si l twonpe m. Etazini ou Ayiti? Ayiti, 100%. Ki pi gwo pwojè nou genyen ki prè la? EP? On EP, nou fèk soti la. Nou fèk soti la.